Bonswa, bèl papi. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Ki dat ou mete m kanpe la? Kon anba m te. Sa w t ap fè la? M te sot met cheve a nan tèt mwen epi. Oh, ou mete cheve a m pa wè sa non. Waw. M bon avèg. Waw. Franchman, ou konnen, m pa janm regrèt jou m te kwaze w lan. E vre? Yeah. Bon m di w non. Sa w fè la? M kanpe. Kisa w pral fè apre sa? Anyen, kanpe m kanpe. Sa genyen, ou bezwen m? Pa vrèman, non. Sa p ap deranje w? E bagay m te ka pi rayi lè w fè m. Ou wè depi sou atitid sa yo, on bil ou pral ban mwen. Ban m bil la. E pa sa. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Ou panse mal, m pa renmen sa. E konsa w konn abitye fè l. Sa w panse si nou antre? Antre kibò? Anndan. Anndan. Men ou konnen, Stéphanie, ou konnen manman m anndan, papa m anndan. Kisa m pral antre al fè avè w anndan? Sa m genyen avè w la wi. Ou ret la se ban m kòb, ban m kòb, ban m kòb. Ou pa janm di m ann antre pou n fè anyen. Pa kòmanse tranble la a non, ret an plas. Oh! E youn Menm yon ti bo, oh oh! Nou menm fanm ayisyen, kisa pou yo fè pou nou? M pa t ba w lajan, sa t ap yon pwoblèm. Lajan pa sifi. Kisa w vle? Kisa w vle, Stéphanie? M anvi plumen. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Ah Stéphanie. Ah Stéphanie. W ap mal jwe. W ap mal jwe. Kòman m ap mal jwe a? W ap mal jwe Stéphanie. Stéphanie. Ey. Espwa fanmi m e sou mwen l ye. Oh my God! Waww! Kounye a pou yon ti plumen espwa fanmi w se nan men w li ye. Men Stéphanie gen de bagay ou konnen m poko ladan m pa. Ah Stéphanie pa fè sa. Kòman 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 ou panse m pral alèz kidonk pou mwen chak dimanch m legliz. E moun lakay mwen ban m yon fòmasyon m sipoze respekte l. Ki fòmasyon li ye la menm? Kidonk Stéphanie pa gen lòt opsyon. Aprè maryaj cheri. Pa ret anpil tan. Konbyen tan k rete la? Kilè maryaj sa? Si kòmanse cheri tann. Kounya m vle. Stéphanie m poko prè pou bagay sa yo. Kounya m vle. E si m pa fè sa, kisa k ap gen aprè? M pa konnen non. Fò w kite mawozo. An ou twouve m mawozo? Ret la. E 3 zan youn bal gen ansanm. Stéphanie, gen moun ki gen nenpòt 15 an ansanm, yo poko janm fè bagay non. Non non gadon sezisman. Retounen nan kòb ou tande. Gen moun ki gen nenpòt 15 an ansanm, yo poko janm fè bagay non. 15 an. Ou twouve. E sou yo w ap gade? M ap gade sou yo Stéphanie. M poko ka pèdi vijinite m konsa non granm maten sa. Granm maten sa. E yo toujou di m ou son moun. Stéphanie, ey arèt oh. M pa ka manyen w kounya. Nan fason w ap pale a la, ou pa ka manyen m Stéphanie. Bon ou anvi fè bagay mwen, m poko nan bagay sa yo. Ah ok, ann kite sa, ann kite sa bebe. Ann kite sa. Ann kite sa tande. Ok. Ok. Ou konnen m renmen lè w bèl. E wi. Yeah. Oh! Ki tenten w ap fè m la? Ou mal pati. Oh! An m nan relasyon avè w. Wè, e touye w ta pral touye m. M gentan wè sa. Touye w ta pral touye m, tande. Ou di m pou w al fè bagay avè m. Epi e kou m ap peze la, pa vre? Kòman? M pa ka fè yon ti manyen kou m. Stéphanie pa manyen m. An e konsa w te mechant la? Lè w nèg djògma. Djògma. Lè yo di m nan zòn nan ou son dayiva doup pa doup la, e tout bon? Ou t ap fin touye m la pou pran tout sa m gen? Ou te fè yo pa t nan men m tou. Kay yo e nan men manman m yo ye. Tande? Dayiva doup pa doup.